Frères et sœurs, amis dans le Seigneur, mwen salye nou tout nan non précieux de Jésus. E se avèk yon gran jwa ke maten an, mwen retounen pou nou kapab pale la parole de Dieu ansanm. E mwen santi mwen trè kontan a chak enstan ke mwen ansanm avèk nou pou kapab pale la parole de Dieu. Maten an, i gen de sijè ke nou pral pale de yo. Nan semèn nan, mwen t ap tande kèk revelasyon frè e sè ke yo t ap fè, ke yo te fè, ke yo t ap eksplike. E se de sa ke nou konn ap pale chak jou, kòman ke lemonn kounye a li boulvèse, kòman lèzòm vin pi mechan chak jou, e Labib te di sa, li di nan dènye tan yo, moun ki konnen Bondye yo ap vin gen plis lafwa nan Bondye, e moun ki mechan yo, yo pral vin pli mechan. Mwen t ap tande yon revelasyon yon dam te fè, kote li te tande vwa Bondye ki pale ansanm avèk li. Frè e sè, kote ke Lespri Bondye, li t al vizite lanfè ansanm avèk li. Se jis yon fason pou lèzòm konnen lanfè li reyèl. Lanfè reyèl, frè e sè. Lanfè reyèl. Si ou pa pran desizyon tout bon pou repanti, pou kase tèt tounen pou vin jwenn Bondye, se va yon bagay ki terib pou ou. E fason dam sa ap esplike revelasyon an, frè e sè, se yon bagay ki terib. Lanfè pa gen siwo ladan l. Lanfè se yon bagay pou letènite. Kote ke nanm ou, li pral soufri. E gen yon lòt dam an Afrik ki t ap ba yon jèn timoun gran lajounen kote ke l te kanpe nan yon plaza, sa vle di ke yon plas kote yo fè mache. Epi, ti dam nan te leve zye l, li pa t ka gade yon limyè ki parèt, ki sispandi, yon moun ki abiye tou de blan, avèk yon limyè k ap briye, ke l pa ka louvri zye l pou l gade, ke kouvri l kouvri zye l, kote l ap rele anmwe. Epi, kisa vwa a t ap di, frè e sè? Li t ap di, Repanti! Sispann fè peche, sispann, sispann! Se te gran lajounen sa pase, frè e sè. Pou ou menm, ou ka konprann sa se yon plèzi. Pou ou menm, ou ka konprann sa se te yon jwèt. Ebyen, yo reyèl, frè e sè. Mwen vle w pran sa ak konsekans. Pran sa ak konsekans. Yo reyèl. Yo reyèl, frè e sè. E Bondye pale, pafwa li pale avèk moun nan dòmi, pafwa li pale avèk moun yo zye klè, se jis pou yo kapab kwè ke li menm li egziste. E pou yo ka konnen lanfè a li reyèl. Pou w kapab repanti, kase tèt tounen. Kase tèt tounen. Koute vwa pale. Li di, sispann! Ti dam nan ap rele anmwe, l ap di, men li, pèsòn pa ka wè l. Li pa ka wè l, yo pa ka tande vwa, ke se li menm sèl ki ka tande vwa sa. Ke se li menm sèl ki ka wè moun nan k ap pale a. K ap di, sispann fè peche, sispann, mwen pa lwen pou m retounen. E levanjil ap preche chak jou pou w kapab repanti, pou w kase tèt tounen. Men se pa sa ke ou menm ou wè. Elas. Elas. Elas, sa k pare pou lemonn. Elas pou moun ki pa vle repanti, ki pa vle kase tèt tounen, pou kapab obeyi Bondye. Elas! Elas! Paske nou wè lèzòm vin pi mechan pase jan yo te ye oparavan. Nou wè kote nou pase, frè e sè. C'est la méchanceté partout dans le monde. Hélas! Hélas! Konsa, lemonn pral boulvèse. Ala, konsa, lemonn pral boulvèse. Ou menm ki pa ta renmen gen dlo nan je talè konsa, ou menm ki ta renmen zanmi Bondye, i gen de bagay pou ou kapab fè. E mwen pral esplike w kòman ke w kapab vin zanmi Bondye. Kòman ou kapab vin zanmi Bondye pou w echape lanfè? Kòman pou ou kapab fè pou w kapab vin devni yon bon moun? Maten an, èske w vle zanmi Bondye? Èske w vle kite Bondye dirije lavi w? E ki jan w ka vin zanmi Bondye? Kiyès moun ou vle kòm zanmi w? Yon moun ou renmen? Yon moun sanw ale avè l e sanl ale avè w? Yon moun ki gen yon bèl pèsonalite ak se ak seri kalite ou apresye. Bondye chwazi kèk moun pou vin zanmi l, pa egzanp, Abwaram te youn nan zanmi Bondye te genyen, selon Ezayi 41 vèsè 8, Jak 2 vèsè 23. Bondye te renmen David tou. Li te di David se te yon moun ki te fè l plezi. Selon Travay 13, vèsè 22. E pwofèt Dànyèl te gen anpil valè pou Bondye, selon Dànyèl 9, vèsè 23. Ki jan Abwaram, David, ak Dànyèl te fè te vin zanmi Bondye? Men sa Bondye te di Abwaram, Ou koute vwa m. Selon Jenèz 22, vèsè 18, Bondye vin zanmi moun ki obeyi l avèk imilite. Men yon nasyon ka vin zanmi l. Men sa Bondye te di nasyon Izrayèl la, Koute vwa m, e m ap vin Bondye nou, e nou menm, n ap vin pèp mwen, selon Jeremi 7 vèsè 23. Donk, ou menm tou, ou bezwen obeyi si ou vle vin zanmi tout bon vwe avèk Bondye. Ou kapab zanmi Bondye. Nasyon yo kapab vin zanmi Bondye. I gen de kèk de revelasyon Bondye ap montre de nasyon ki mal aji, ki atriste lespri Bondye. Men ki revelasyon Bondye te ban m. Revelasyon sa pase yon semèn apre yon lòt semèn. Yon premye semèn nan, Lespri Bondye montre li atriste avèk de kèk desizyon kèk nasyon ap pran ki pa bon. Lespri Bondye atriste. Li atriste de desizyon nasyon sa. Men ki sa l te di. E vrèman, apre semèn revelasyon an, nasyon an pale vrèman. Men ki sa l te di. Li pale de depòtasyon de etidyan ki egal nan yon peyi ki ka vin etidye. Li montre sa pa bon. Lespri Bondye montre sa trè klè. Li atriste de sa. Jeyan, Pa fè sa, tande. Lespri Bondye atriste de sa. Li di timoun sa yo egal. Se konsa l montre, li di timoun sa yo egal pou yo etidye, yo egal nan peyi a. Pa depòte yo. Ou atriste Lespri Bondye. Bondye di, nasyon yo ka vin zanmi m tou. Ou kapab vin zanmi Bondye. Aprè yon semèn, Lespri Bondye montre sa, men ki sa l montre ankò. Li montre de timoun ki mete ansanm. Yo chak, yon timoun nan dezan laj konsa wi, dezan, paske yo pa wo. Yo chak kenbe pyè jeyan an. Yonn kenbe agoch, yonn kenbe l adwat, epi yo lage l nan yon anbouchi. Anbouchi a, ki sa l ye? Yon anbouchi, se yon dlo ki mennen, yon dlo dous ki mennen dlo nan lamè a. Jeyan prèske rive nan lamè a. Tonbe l tonbe nan lamè a, tèt nan dlo dou a, tèt anba nan anbouchi a, tèt li gentan anfle, pye l gentan anfle. Ki sa sa vle di? Sa vle di fyèl li pete. Epi Lespri Bondye save jeyan an. Li prèske rive nan lamè pou l nwaye. Epi mwen wè, mwen plonje nan lamè a, tchoum, nan dlo a, epi mwen kenbe l. Mwen mete l deyò. Epi mwen di yon ti sè m, al pran yon maltakon lèt. Sa vle di jeyan an fèb. Humm! Li fèb. Se sa ki fè de timoun pran l, yo lage l anba. Ki sa k ka fè yon jeyan fèb, frè e sè? Se lè n ap fè sa ki pa bon devan Bondye. Se lè nou pa lage nasyon an pou Bondye kapab dirije l. Li vin febli. Jeyan an febli, li tonbe, e l ta pral nwaye, e se Lespri Bondye ki save li pou l pa al nan gwo lamè kouran an. E avan sa, li atriste Lespri Bondye. Jeyan, panse yon lòt fason. Lage peyi a nan men Bondye. Lage l nan men Bondye, se sèl fason pou sòti kote w ye la a. Sa se sèl fason, lage l peyi a nan men Bondye. Menm jan pèp Izrayèl yo te lage peyi a nan men Bondye, Bondye te dirije peyi a. Lage l nan men Bondye, jeyan. Si w pa lage l nan men Bondye, w ap gen anpil pwoblèm e w ap gen anpil pwoblèm. Men Lespri Bondye se w. Labib fè konnen Bondye ap chèche moun k ap sèvi l ak tout kè yo pou l ka itilize fòs li an favè yo. Selon 2 Kwonik 16 vèsè 9, Nan Sòm 32 vèsè 8, men pwomès Bondye fè moun ki zanmi l, M ap fè w gen bon konprann, e m ap fè w konnen ki chemen pou w pran. M ap ba w konsèy tou pandan m ap fikse je m sou ou. M ap fè w gen bon konprann e m ap fè w konnen ki chemen pou w pran. M ap ba w konsèy toutpandan m ap fikse je m sou ou. Kite Bondye fikse zye l sou ou. Kite Bondye fikse zye l sou peyi a. Remèt li, li pa gen anyen w ka fè. Kite Bondye pran kontwòl pou l kapab ba w bon konsèy. Kite Bondye pran kontwòl pou l kapab fè w pran bon chemen, pou l ka gide w pandan tout tan zye l fikse sou ou. Li gen yon ènmi ki gen anpil fòs, ki vle pwoteje nou. Selon Sòm 55 vèsè 22, antanke zanmi Bondye nou Bondye nou sèvi l ak tout kè nou. Nou fidèl avè l, menm nan sitiyasyon ki difisil, e nou gen menm asirans salmis lan te genyen an. Men sa l te ekri, Konesans Bondye pi plis ke li sou bò dwat, plis ke li sou bò dwat mwen, mwen p ap janm brannen. Salmis lan te kwè nan Bondye, li di, Pliske Bondye sou bò dwat mwen, mwen p ap janm brannen. Maten an, ou menm, ou ka fè kon salmis lan, ou ka di kon salmis lan, Pliske Bondye sou bò dwat ou, ou p ap janm brannen, e ou dwe renmen Bondye nan nenpòt sikonstans, e menm nan sitiyasyon. Kite Bondye bò dwat ou, ou p ap janm brannen. Antanke zanmi Bondye, nou dwe gen, antanke zanmi Bondye, salmis lan te genyen an, men sa l te ekri konsènan Bondye, Pliske li sou bò dwat mwen, mwen p ap janm brannen. Selon Sòm 16, vèsè 8, Sòm 63, vèsè 8. Ki jan Satan eseye anpeche nou vin zanmi Bondye? Nou gen yon e sèl enemi ke yo rele Satan. Men enemi sa a, li anpeche nou pou nou kapab vin zanmi Bondye. Men se ki jan li aji pou l kapab anpeche nou vin zanmi Bondye? Li toujou ap fè akizasyon. Satan te akize Bondye kòmkwa li se yon mantè e li pa t aji ak jistis lè l pa t kite Adan ak Èv deside sa ki byen ak sa ki mal pou tèt yo. Liv Jòb la, yon liv ki nan Bib la, fè nou konnen Satan te akize moun ki vle vin zanmi Bondye yo tou. Satan te pretann se pou enterè y ap sèvi Bondye, se pa paske yo renmen l. Satan te menm pretann li ka fè nenpòt moun vire do bay Bondye. Ann gade ki sa nou ka aprann sou Jòb e ki fason Bondye te pwoteje l. Kiyès Jòb te ye? Se te yon moun ki t ap viv sa gen anviwon 3600 lane. Bondye te di pa t gen pèsonn ki te tankou l sou tè a nan epòk sa a. Jòb te gen gwo respè pou Bondye e li te rayi sa ki mal. Jòb premye, vèsè 8. Wi, Jòb se te bon zanmi Bondye. Satan te pretann Jòb t ap sèvi Bondye pou rezon egoyis. Satan te di Bondye, Èske w pa fè yon lantouray pou pwoteje ni li menm, ni fanmi l, ni tout sa l genyen? Ou beni travay li fè epi twoupo bèt li yo gaye nan peyi a, men kounye a, fè yon chatiman, lonje men w detwi tou sa l genyen, e san mank, l ap ret nan figi w pou l manke w dega, selon Job premye, vèsè 10 a 11. Satan te egzamine Jòb kòmkwa se te pou enterè sèlman l ap sèvi Bondye. Satan te pretann pou li ka fè Jòb sispann sèvi Bondye. Bondye pa t dakò ak Satan, men li te bay Satan Pretansyon pou l te teste si wi, si non Jòb te zanmi l, paske Jòb renmen l. Wi, frè e sè, Jòb te zanmi Bondye, se paske Jòb te renmen Bondye, men se pa te pou byen Jòb te renmen Bondye. Jòb t ap sèvi Bondye paske Jòb te renmen Bondye. Se paske l te renmen Bondye ki fè li t ap sèvi Bondye. Men Satan li menm, li te di se pou enterè ke Jòb t ap sèvi Bondye. Se sa ki fè li te pretann pou l te kapab fè Jòb sispann sèvi Bondye, e se sa ki fè li te lage kalamite sou Jòb, pou Jòb te kapab nye Bondye. Men Jòb pa t janm pretann pou l te kapab fè yon bagay konsa. Paske Jòb te renmen Bondye de nati. Jòb pa t renmen Bondye paske se pou lajan. Jòb pa t renmen Bondye pou fason egoyis. Lè nou di Jòb pa t renmen Bondye nan fason egoyis, sa vle di ke Jòb pa t renmen Bondye pou enterè, ni se pa paske Jòb te rich, ni se pa paske Jòb te posede anpil byen, men Jòb te renmen Bondye de nati. Pou kòmanse, Satan te pran tout bèt Jòb te genyen, oswa li te detwi yo. Apre sa, li touye pifò sèvitè Jòb yo. Jòb te pèdi tout bagay. Nan yon dènye atak Satan te fè, li te touye 10 pitit Jòb yo nan yon tanpèt. Men Jòb te rete fidèl ak Bondye malgre tout bagay sa yo. Jòb pa t peche, ni li pa t di Bondye fè anyen ki mal, selon Jòb premye, vèsè 12, vèsè 19 a 22. Satan pa t bay vag, li te bay Bondye defi lè l te di l, frape l jis nan zo, e san mank, l ap ret nan figi w, li manke w dega. Se konsa Satan te frape Jòb ak yon maladi ki te fè l soufri anpil, selon Jòb 2, vèsè 5 a 7. Malgre sa, Jòb te ret fidèl ak Bondye. Li te di, jiskaske m mouri, mwen p ap sispann, alelouya, mwen p ap sispann ret fidèl ak Bondye, oswa mwen p ap lage entegrite m, selon Jòb 27, vèsè 5. Malgre de kalamite, malgre nan sitiyasyon, Jòb te di, mwen p ap janm sispann adore Bondye. E pa gen pèsòn ki ka anpeche m sèvi Bondye. E l te di, mwen p ap lage entegrite m. Jòb te ret fidèl. Maten an, èske ou menm ou vle devni yon Jòb pou rete fidèl ansanm avèk Bondye nan kalamite yo, nan soufrans yo, nan detrès yo, nan sitiyasyon yo? Èske ou vle di tankou Jòb? Malgre tout detrès ki te tonbe sou Jòb, Jòb pa t janm peche kont Bondye. Tout bèt li te disparèt, sèvitè l yo, anpil te mouri. Satan atake Jòb, li fè yon sèl gwo van tanpèt, li detwi 10 pitit Jòb gen yon sèl kou, frè e sè, Jòb pa janm dekouraje. Jòb di, mwen p ap lage entegrite m. Satan pa t sispann atake Jòb. Li te atake Jòb po bay po, sa vle di ke li lage yon maladi sou Jòb tankou lèp, kote Jòb kite kay li, al kouche nan sann, epi ki genyen yon krich k ap grate kò l, tout kò Jòb fè san. Jòb di, mwen p ap trayi Bondye, mwen p ap lage entegrite m, pa gen pèsòn moun ki ka fè m give up nan Bondye. Jòb te kontinye sèvi Bondye. Maten an, ou kapab fè menm bagay la tou. Si ou deside pou w kapab sèvi Bondye, sitiyasyon p ap fè w kanpe pou w pa sèvi Bondye. Sitiyasyon p ap fè ou kapab di bagay mal. Lè Satan ap lage kalamite sou ou, Jòb pa te peche, Jòb pa te fè anyen ki mal, men sèlman Satan, li te rayi, li te jalou. Byen fason Jòb t ap viv. Men Jòb se yon moun ki te renmen Bondye de nati. Jòb pa te egoyis. Jòb pa t renmen Bondye pou richès. Jòb te renmen Bondye de nati. Maten an, ou ka fè menm bagay la tou. Ou ka pran desizyon pou w renmen Bondye de nati. Ou kapab fè sa tou. Jòb pa t kont anyen sou akizasyon Satan te fè yo, oswa rezon ki fè li t ap soufri anpil konsa. Li te panse Bondye ka lakòz pwoblèm li yo. Jòb 6, vèsè 4, Jòb 16, vèsè 11 a 14. Malgre sa, Jòb te ret fidèl ak Bondye. Lè sa a, pa t gen okenn dout, Jòb pa t egoyis. Li te zanmi Bondye paske l renmen l. Tout akizasyon Satan yo se te manti. Menm lè Jòb pa t konnen sa k t ap pase, frèzesè, nan syèl la, menm lè Jòb pa t konnen ki sa ki t ap pase, Jòb pa t konnen si se Satan ki te jalou kontre li, ki te monte anwo nan syèl al mande Bondye pèmisyon pou l te ka lage kalamite sou li. Jòb pa t konnen, men Jòb te renmen Bondye de nati. Jòb te rete, te kenbe entegrite li a Bondye. Li di, malgre tou sela, mwen p ap lage entegrite m. M ap toujou sèvi Bondye. Se sa Jòb te di. Menm lè l pa t konnen, ou menm ou pa konnen kisa, pandan nan detrès ou ye la, nan soufrans ou ye, nan sitiyasyon ou ye la, ke se Satan k ap lage kalamite sou ou, men paske Bondye konte sou ou, paske Bondye wè ou renmen l de nati, li konnen ou p ap lage entegrite w. Ou pa dwe lage entegrite w nan sitiyasyon yo. Ou dwe rete konfye w nan Bondye ki nan syèl la pou l kapab delivre w, pou retire w kote w ye a. Ou dwe gen konfyans nan Bondye. Jòb pa t konnen si se Satan ki t ap lage kalamite. Jòb pa t konnen si se Bondye ki t ap fè l soufri. Men Jòb te rete fidèl avèk Bondye. Ou menm tou, ou kapab rete fidèl avèk Bondye nan sa w ap pase la. Rete fidèl. Yon zanmi sensè avèk Bondye. Piga w janm dekouraje. Jòb pa t janm dekouraje. Li te fidèl ak Bondye e li te montre Satan, mechan an, Bondye te rekonpanse Jòb poutèt li se yon zanmi ki fidèl. Maten an Bondye vle rekonpanse w tou. Bondye va rekonpanse w paske ou menm si w rete fidèl a Bondye nan sitiyasyon yo. Bondye te rekonpanse Jòb paske Jòb se te yon zanmi ki fidèl. Bondye vle rekonpanse w maten an. Bondye vle rekonpanse w nan sitiyasyon w yo, nan kalamite dyab la vide sou w yo, si w rete fidèl a Bondye, si w kenbe, ou pa janm lage, Bondye va rekonpanse w, tankou Jòb. Selon nan Jòb 42 vèsè 12 a 17, Bondye beni Jòb de fwa la valè. Apre l fin ranpòte laviktwa an nan sitiyasyon yo, apre l fin ranpòte laviktwa sou kalamite dyab la, Bondye di, Wou Jòb, se yon zanmi fidèl, m ap rekonpanse w de fwa lavalè de tout sa dyab la te detwi. Jòb te rekonpanse pi plis. Madanm Jòb te kite li. Li te di, ou pa joure Bondye sa a ki lage tout kalamite sa sou ou a, ou rete nan pye Bondye sa a toujou. Si se mwen menm, mwen t ap joure Bondye epi mouri mouri m. Jòb pa t fè sa. Jòb kenbe. entegrite l a Bondye, li kenbe fidelite l avèk Bondye. Madanm Jòb kite l, toule 10 pitit Jòb mouri, Satan leve yon tanpèt, li tiye tout 10 pitit Jòb yo, li detwi tout bèt Jòb genyen, li pa give up. Sa l di Bondye, toutotan moun gen lavi, li gen espwa. Bondye di, si w konnen sa, al atake Jòb toujou. Paske m konnen Jòb fidèl avèk mwen, li pap trayi m. Satan lage yon maladi sou Jòb, yon maladi tankou lèp. Jòb ap grate kò l, se nan sann dife. Maten an ou menm, mwen pa konn sa w ap pase, frè e sè. Petèt se pa lèp li lage sou ou, petèt se pa nan sann dife ke w ye, men nan sitiyasyon w lan, ou santi w nan yon dife. Ou santi w pa konn kisa pou w ta kapab fè, men gen rete fidèl avèk Bondye. Rete fidèl tankou Jòb te rete fidèl avèk Bondye, Bondye va rekonpanse w. Wi, Bondye te konte sou Jòb menm sèl, li menm sèl. Madanm Jòb kite l, 10 pitit Jòb mouri, tout bèt disparèt, tout bagay disparèt, maladi tonbe sou Jòb. Jòb rete fidèl avèk Bondye. Nan Jòb 42, vèsè 12 a 17, Bondye beni Jòb. Alelouya! Maten an, si w kenbe fidelite w ak Bondye nan kalamite, nan soufrans w ap pase la, pa di pastè Rosna preche larezinyasyon. Mwen pa preche w lareziyasyon, men m ap preche w kòman ke w kapab zanmi Bondye. Si w bezwen zanmi Bondye, ou bezwen rete fidèl avèk Bondye, menm jan Bondye te gade Danyèl, li te apresye travay David, li te di, Mwen twouve yon nonm selon kè m, se David. Maten an, Bondye ka di sa pou ou tou, li ka di, Mwen twouve yon moun selon kè m, se ou menm. Menm jan Bondye te di, depi nan 3600 lane, li te di, Pa gen yon nonm konsa sou latè tankou Jòb. Jodi a, Bondye ka di menm bagay sa pou ou, pa gen yon moun tankou ou menm. Nan soufrans ou yo, nan doulè ou yo, nan kalamite ou yo, nan detrès ou yo, nan afliksyon ou yo, Bondye ka di, Mwen pa janm wè yon nonm, mwen pa ko janm jwenn yon fanm tankou ou menm nan fidelite. Jòb pa t pèdi lafwa. Jòb te kenbe li te kenbe fidelite l. Jòb te kenbe entegrite l a Bondye. Nan Jòb 42, vèsè 12 a 17, Bondye beni Jòb doub fwa lavalè. Petèt se pa fason sa pou Bondye beni w de fwa lavalè, ou pa konnen. Men, pa gen moun ki soufri pou Bondye ki pa twouve benediksyon yo, frè e sè. Kenbe fèm nan Bondye. Se ki fason Satan kapab akize nou? Nou ka aprann plizyè mesaj enpòtan ke nou pote, kòman Satan kapab akize nou nan sa k rive Jòb jodi a. Satan akize nou kòmkwa se pou nan enterè n ap sèvi Bondye nan Jòb 2 vèsè 4. Satan te fè konnen yon moun ap bay tou sa l genyen pou l sove lavi l. Donk, se pa sèlman Jòb Satan te akize kòm moun ki egoyis, men se tout gason ak tout fi. Plizyè santèn ane apre lanmò Jòb, Satan te kontinye ap manke Bondye dega e l te kontinye akize sèvitè l yo. Pa egzanp, men sa nou li nan Pwovèb 27, vèsè 11, Pitit mwen, montre w saj e fè kè w kontan pou w ka aprann moun k ap pwovoke m oswa k ap manke m dega. Ou ka chwazi obeyi Bondye e vin zanmi fidèl pou li. Konsa, w ap montre Satan se yon mantè, manti. Ou bezwen fè gwo chanjman nan lavi w. Ou bezwen fè gwo chanjman nan lavi w pou w vin zanmi Bondye. Se pou bon desizyon. Ou kapab pran desizyon sa a. Se yon desizyon ki enpòtan anpil. Satan te fè konnen ou pap ret fidèl ak Bondye lè w gen pwoblèm. Li eseye twonpe w pou l fè w pa t fidèl ak Bondye. Kòman l fè sa? Satan itilize divès metòd pou l eseye anpeche nou vin zanmi Bondye. Li atake tankou yon lyon k ap gwonde, l ap chèche devore moun. L ap chèche devore moun. Ou pa bezwen sezi lè zanmi w, moun nan fanmi w oswa lòt moun ap eseye anpeche w etidye Labib e anpeche fè sa ki dwat. Ou kapab santi kòmsi se atake y ap atake w, selon Jan 15, vèsè 19 a 20. Satan konn fè tèt li pase tou pou zanj limyè. Se sa k fè li ka eseye twonpe nou pou l fè nou dezobeyi Bondye. Pou l fè nou dezobeyi Bondye. Pou l kapab fè nou dezobeyi Bondye, pou l kapab fè nou vire do bay Bondye, men nou pa gen dwa fè sa. Se pou nou kapab rete fidèl ansanm avèk Bondye ki nan syèl la, pou nou pa pran nan pyèj Satan tann nan, pou nou pa pran nan pyèj sa yo, frè e sè. Men, se sèl fason pou nou pa pran nan pyèj Satan an, se pou nou kapab rete fidèl ansanm avèk Bondye. Se sèl fason. Se sèl fason pou nou kapab rete fidèl ansanm avèk Bondye nou an. Menm si frè, sè ta leve kontre ou, sa Bondye di ou sa, paske Satan kapab itilize yo pou yo kapab leve kontre ou, frè e sè, li kapab itilize moun sa yo, men yon sèl bagay, ou dwe rete fidèl ansanm ak Bondye, ou dwe obeyi kòmandman Bondye yo. Lè moun obeyi Bondye, nou montre Satan se yon mantè. Ki sa k ka ede nou rete obeyisan? Labib di nou dwe renmen Bondye, Bondye nou an, ak tout kè nou, ak tout nanm nou e ak tout fòs nou. Ak tout fòs nou. Nou dwe obeyisan. Nou dwe renmen Bondye nou an avèk tout fòs nou, avèk tout kè nou. Nou dwe montre Bondye ke nou renmen l tout bon vre, frè e sè. Nou dwe montre Bondye nou pa egoyis. Egoyis ki vle di ke lè nou genyen yon bagay, nou mete lafwa nou nan li, se pou Bondye. Kòmkwa, si Bondye. Bon, kite m di w yon bagay. I gen de moun, frè e sè, k al legliz, yo ale legliz, sa k fè yo pa ka beni. Men poukisa? Yo montre Bondye ke si w fè sa pou mwen, Bondye, m a ba w glwa. Bondye, si w ban m yon kay, m a vay legliz la, m a temwaye pou ou, m a va ba w glwa. Kòmkwa, se pou kay la ke l ap bay Bondye glwa. Gade ou menm k ap lapriyè nan fason sa a, gade ki sa k rive w. Ou vle fè Bondye konnen se yon fason degoyis ke l ye. E Satan konnen ou egoyis. Se konsa ke Satan te vle fè Jòb konprann ke se yon egoyis ke l te ye, paske Jòb te rich, Jòb gen lajan, Jòb ap byen viv. Li te panse se pou bagay sa yo ke Jòb t ap sèvi Bondye. Men non, Jòb pa t ap sèvi Bondye pou bagay konsa. Jòb pa te egoyis anvè Bondye. Men Jòb te renmen Bondye. Jòb sèvi Bondye paske li renmen Bondye. Se sa ki fè ke li menm, li t ap sèvi Bondye, men se pa pou byen. Labib fè nou konnen Jòb pa t egoyis. Maten an, ou pa dwe egoyis lè w ap priye. Lè w al lakay Bondye, w al bay Bondye glwa, w ap bay Bondye glwa paske w renmen Bondye. W al legliz pou w bay Bondye glwa paske w renmen Bondye avèk tout nanm ou, avèk tout fòs ou. Bondye di se konsa ke w kapab obeyi mwen, se lè w renmen m avèk tout fòs ou, avèk tout nanm ou. Sa vle di ke w renmen Bondye lè w ap lapriyè. Piga w al lapriyè fason sa ankò, se yon fason egoyis ke w ap priye. Bondye fè sa pou mwen, m a va ba w glwa. Bondye fè sa pou mwen, fè sa pou mwen, m a va al mache legliz, m a va fidèl. Oh mon frère, ma sœur, si w te konn priye konsa, pa priye konsa ankò. Ou priye yon fason egoyis. Maten an Bondye di ou pa gen dwa egoyis. Ou pa gen dwa priye de fason egoyis. Satan te konnen Jòb t ap sèvi Bondye an fason egoyis. E Bondye di, mwen pa jwenn yon nonm kon Jòb sou latè depi 3600 lane. Maten an, èske Bondye ka di menm bagay la pou ou? Èske w vle rete fidèl avèk Bondye? E mwen ta renmen w chanje fason priyè sa a. Lè w pral priye, lè w al legliz pou w priye oubyen lè w lakay ou, w ap bay Bondye glwa. Se pou yon enterè. Sa se priyè egoyis. Se sa Bondye di wi. Jòb pa t renmen m pou egoyis, men Jòb te renmen m. Jòb te sèvi m paske li renmen m. Maten an, lè w al legliz pou priye Bondye, aprann sa. W al legliz pou bay Bondye glwa, se paske w renmen Bondye ki fè w ap bay Bondye glwa. Se pa paske li ba w bèl kay, se pa paske w ap viv byen, se pa paske w gen bèl oto, se pa paske ou gen bon djòb, se pa pou bagay konsa w al legliz. O, gen moun k ap priye jan de priyè sa yo. Sa se priyè egoyis, paske Bondye di depi w rete fidèl ansanm avèk mwen, m ap beni w. Malgre Satan lage kalamite sou Jòb, li pèdi tout sa l genyen, pitit li, tout byen richès ke l genyen. Jòb di, mwen p ap pèdi entegrite m. Pa gen pèsòn ki ka anpeche m sèvi Bondye. E lè Bondye di Satan, sispann! Epi Bondye beni Jòb de fwa lavalè. Pouki Bondye beni Jòb de fwa lavalè? Paske l di Jòb te ret fidèl. Jòb pa t pèdi entegrite li. Maten an, ou gen yon enterè pou w priye paske w renmen Bondye. Paske w renmen Bondye. Se pa pou richès ke w ap sèvi Bondye. Bondye beni Jòb de fwa lavalè. Bondye kapab beni w pi plis toujou, paske lè w ap sèvi Bondye, lè ou obeyi lòd li avèk kòmandman li, lè ou rete fidèl devan zye Bondye, Bondye di, m ap fikse zye m sou ou. M ap fikse zye m. M ap gide w, m ap kondui w, e m va tande priyè w yo tou. Paske ou kenbe fidelite w ansanm avèk Bondye, paske Bondye wè ou renmen l avèk tout kè, avèk tout kè ou, avèk tout nanm ou. E tout pale n ap pale la yo, se kòman si ou renmen Bondye, kòman w dwe aji, frè e sè, pou anpeche w ale nan lanfè, paske lanfè li reyèl, li reyèl, men èske gen kèk bagay Bondye fè konnen ki pa bon? Wi. N ap jwenn kèk egzanp. Bondye bay anpil egzanp, frè e sè, ke Bondye pa renmen. Si ou menm ou vle sèvi Bondye, si ou menm ou renmen Bondye, ou dwe montre Bondye ke ou renmen l, frè e sè. Ou dwe rayi sa Bondye rayi, si ou renmen Bondye. Ou dwe rayi sa ki pa bon, frè e sè. Pa egzanp, men ki sa Bondye rayi, frè e sè? Bondye rayi sa yo, zak asasina, selon Egzòd chapit 20 vèsè 13. Bondye rayi zak asasina. Bondye rayi imoralite seksyèl, fanm ak fanm, gason ak gason. Bondye rayi bagay sa yo, selon Levitik 20 vèsè 10, selon Levitik 20 vèsè 10, 13, 15, 16, al fè lèkti sa yo, Bondye rayi bagay konsa. Si ou vle pran desizyon pou sèvi Bondye, ou dwe rayi sa Bondye rayi. Ou dwe rayi sa Bondye rayi si ou vle fè efò pou ale nan syèl, si ou vle pwoteje w pou w pa ale nan lanfè, kote ke yon dife k ap brile w, ki p ap janm fini, kote ki fè nwa anpil la, kote ki gen anpil soufrans, anpil manje dan, si w pa vle ale la, ou dwe rayi sa Bondye rayi, zak asasina, ou dwe rayi sa, imoralite seksyèl, ou dwe rayi sa, bagay ki gen rapò ak demon, ou dwe rayi sa, selon Detewonòm 18 vèsè 9 a 13, 1 Korentyen 10 vèsè 21, 22, ou dwe rayi bagay sa yo, ou pa kapab renmen Bondye epi an menm tan pou renmen demon. Sonje demon se enemi Bondye. Bondye rayi Satan, li rayi, li gen yon enemi, li di li rele Satan demon. Men ou kòman w fè renmen l? Ou pa ka renmen l. Si w vle echape lanfè maten an, ou pa gen dwa renmen bagay sa yo. Ou pa gen dwa adore zidòl, selon 1 Korentyen 10 vèsè 14. Eksè nan bwè bwason ki gen alkowòl, 1 Korentyen 5 vèsè 11, vòlè, Levitik 6 vèsè 2 a 4, manti, ou pa gen dwa bay manti, selon Pwovèb 6 vèsè 16 a 19, Kolosyen 3 vèsè 9, Revelasyon 22 vèsè 15, ou pa gen dwa ap bay manti, ou pa gen dwa avaris, mezanmi. Ou pa gen dwa avaris, mezanmi. Hey, gen moun frè e sè ki pa janm satisfè de sa yo gen non, tèlman yo ava. Se yo ki pou toujou an latèt devan, premye a se li yo ki pou manje sa. Anyen pa janm ase pou moun sa yo. Se yon moun ava ke yo ye. Si w renmen Bondye, ou pa ka renmen bagay sa yo. Bondye rayi bagay konsa, selon 1 Korentyen 5 vèsè 11. Vyolans. Ou pa ka renmen vyolans. Si ou renmen Bondye, ou dwe rayi bagay konsa, selon Sòm premye vèsè 5, Pwovèb 2 vèsè 24, 25. Ou dwe rayi bagay sa yo, move langaj ak tripotay. Mezanmi, mezanmi. Sanble nan fason sa pa gen moun k ap sove. Jan gen moun ki renmen tripotay, frè e sè, gen moun ki gen move pawòl anba bouch yo. M t ap li yon ti liv, men ki sa m te twouve nan ti liv la, e lè m te di, o, kòman sa se fè? Ki sa l ye, frè e sè? Ti liv la fè m konnen ke yon moun ki renmen bay manti, yon moun ki renmen fè tripotaj sou moun, moun sa pi danjre pase yon pòtè zam. Moun sa pi danje pase yon moun k ap itilize zam. Men mwen di, kòman sa se fè? Pou yon moun ki gen zam ki ka tiye yon moun rapidman, epi pou yon moun k ap bay manti, pou yon moun ki renmen tripotaj, li pi danjre pase zam sa a. Ebyen, men ki sa li te esplike. Li di moun ki pote zam nan, l ap rale zam ni, li tiye yon sèl moun. Men moun ki renmen bay manti sou moun, moun ki renmen fè tripotaj sou moun, li di moun sa detwi tout yon fanmi, se vre. Li detwi tout yon fanmi, se pa yon sèl moun li tiye, men li tiye tout fanmi lan ak bouch li, ak lang li. Li detwi fanmi lan, li detwi l frè e sè. I gen de tripotaj moun, on moun ka al fè sou ou, bagay ke w pa menm konnen, sa ye se dyab la ki abiye l, ki anime moun sa, pou l kapab ba l manti sa sou ou, pou l kapab fè tripotaj sa sou ou, frè e sè, epi l chita sou ou plat, kòmsi se te laverite. Epoutan, moun nan pa menm konn sa k ap pase a. Li pa menm konnen sa k ap pase a, frè e sè. Li koz madanm mouri, li koz mari mouri, li koz pitit mouri. Pafwa menm nan lòt fanmi, moun sa koz. Moun k ap bay manti a, tripotaj la koz. Moun nan antoure kay moun nan, epi li met dife, li detwi tout yon fanmi. Men kòman yon moun ki renmen bay manti sou moun, moun k ap fè tripotaj sou moun, li yon danje ke yon pòtè de zam. Yon danje. Maten an, èske ou se yon danje konsa w ye? Ou bezwen repanti. Bondye rayi bagay sa yo, ou dwe rayi yo. Si ou w ap sèvi Bondye, selon Levitik 19 vèsè 16, Efezyen 5 vèsè 4, Kolosyen 3 vèsè 8. Ou pa dwe yon moun konsa si w vle sèvi Bondye, si ou renmen Bondye, ou pa ka rete nan tripotaj. Mal sèvi ak sann. Bon, kounye a moun yo pa tèlman sèvi ak jan de bagay sa yo ak sann, paske lontan moun konn ap pran sann, lè yo peche, yo benyen nan sann, yo imilye yo devan Bondye, pou jis yo montre Bondye ke yo imilye yo devan yo pou kapab twouve gras ak padon, men gras a le sang de Jésus ki te vin koule pou nou gras a san lanyo a, nou pa gen jan de bagay konsa ankò pou nou kapab fè, paske Jezi kouvri tout sa yo pou nou. Men nan tan lontan ke moun ki sèvi ak sann yo, yo pa te dwe sèvi ansanm avèk yo, avèk sann nan pou san rezon, se pou yon rezon ki nòmal ke w dwe sèvi avèk li selon Levitik 1, selon Jenèz 9, vèsè 4, Travay 15, vèsè 20, 28 a 29. Refize pran swen fanmi ou, selon 1 Timote 5, vèsè 8. Li gen moun, frè e sè, ki rich, ki twouve paran yo twò pòv. Yo twouve paran yo twò pòv, yo pa kapab, moun sa yo pa ka rete lakay yo, moun sa yo pa ka rete twò pre yo, oubyen si yo ansanm viv, si yo rete menm kote avèk yo, yo pa pran swen moun yo, yo pa okipe fanmi yo, yo pa gen pitye ni pou ti frè, ti sè, yo pa gen pitye ni pou okenn fanmi, pou manman, papa. Nou dwe sèvi byen ansanm ak fanmi nou, selon Labib. Lè nou pa pran swen yo, sa se yon peche Labib di ke li ye, selon 1 Timote 5 vèsè 8. Mele nan lagè oswa nan politik. Jodi a, frè e sè, nou menm twouve de kretyen, pou m pa fin di, de kretyen, frè e sè, an tèt, ki twouve yo nan politik, ki twouve yo nan manifestasyon, k ap pwoteste. Mezanmi, sa se yon peche ke l ye. Labib di sa. Labib di yon kretyen pa gen dwa nan manifestasyon, yon kretyen pa gen dwa ale nan lagè, ou pa gen dwa nan politik. Kretyen pa nan politik. Kretyen pa ka nan politik, mezanmi. Epi pou wè, mezanmi, de pastè mete anpil fidèl dèyè do yo, mezanmi, pou y al pwoteste nan lari, mezanmi. Labib di sa pa devwa w, mon frère, ma sœur, sa pa devwa w. Labib di kòman yon kretyen ou ka pwoteste pou nenpòt bagay? Kòman ou kapab fè? Ou dwe al nan lapriyè. Pwoteste ou, se nan jèn sa ye. Ou dwe pran kretyen yo pou w priye. Ou menm ou dwe priye. Se pa nan lari pou w ale, pou w ap fè manifestasyon nan politik. Labib di yon kretyen pa ka nan politik, yon kretyen pa ka nan manifestasyon. Kretyen fè jèn. Lè yon bagay pa mache byen nan peyi a, ou se priye w priye. Se nan jèn pou w ale pou w priye. Pase dè 3, 4 jou nan jèn frè e sè pou w ap chache direksyon Bondye. Bondye ki va pran kontwòl peyi a. Sa w pa renmen an la korije l. Men ou, ou pa gen dwa. Sonje moun politik sa yo, se yo ki te konn ap pèsekite Jezi. A chak enstan Jezi sot travay, li sot fè travay Papa li, li sot preche, li twouve gwoup moun politik sa yo devan pòt li, pou y ap ensilte li, pou y ap di ou se wa, ou se sesi, ou se sela. Epi ou menm ou reprezante moun sa yo ou menm. Mon frè, reflechi. Al fè jèn. Mande Bondye padon pou sistèm sa a paske li di kretyen pa nan politik, kretyen pa ka ale nan lagè. Ou konn kisa yo fè nan lagè? Se tiye moun. Malgre m ka konprann a bouch ou, ou ka plis ke yon zam. Men, mande Bondye padon. Al fè jèn. Lè yon bagay pa mache byen nan peyi a, Labib di se priye ansyen yo konn priye, y al fè jèn. Y al fè jèn. Sonje wa Ezekyas, a chak enstan, gran kapital Siri ap tripote wa Ezekyas, ap mande l batay, rantre ann Izrayèl, pran tout byen ke yo genyen. A chak enstan, l voye lèt, fè konnen l ap rantre nan peyi a pou l vin detwi sa l genyen. Ezekyas rasanble pèp la, yo priye, yo priye. Nan dènye moman, Siri ap rantre pou al detwi. Ebyen, li voye lèt. Ezekyas fè tou sa l kapab pou l ta kapab kanpe lewa Siri pou l pa vin detwi yo. Ebyen, li di, m ap vini kanmenm. Li ofri l lò ki andedan palè a, li pa asepte. Ebyen, wa Ezekyas te pran pèp la. Li di, fè jèn, pran tout bourik, pran tout bèt, mare tout moun, pran sann, lapriyè. Petèt Bondye a di yon mo pou nou. Pandan wa Ezekyas fin priye, li fin fè 3 jou jèn, Letènèl pale avèk pwofèt Ezayi, li di, lewa Ezekyèl, Bondye voye yon mesaj pou ou, li di, mwen tande priyè w la. Alelouya! Se la kretyen pase, kretyen se nan lapriyè ke w rete, kretyen pa nan manifestasyon, kretyen pa nan pwoteste, pwotestasyon se nan lapriyè, nan fè jèn. Wa Ezekyas twouve solisyon l apre 3 jou jèn. Li di, men sa Bondye te voye di wa Ezekyas, mwen tande priyè w la. Mwen tande priyè w la. E lè lewa Siri te vini pou detwi Izrayèl, Letènèl kanpe pou Izrayèl, epi l defann Izrayèl. Letènèl pale avèk lewa Siri, li di, a kiyès w ap fè derespektan w la, lè w ap pèsekite sèvitè Bondye? Humm se pa avèl wap pale, wap pale avèk Bondye ki nan syèl la, wap pèsekite Bondye ki nan syèl la, sonje ke lè Sòl ta prale pou li kapab al pèsekite sèvitè Bondye nan mitan wout, Bondye frape Sòl, li di, Sòl, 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 poukisa w ap pèsekite m konsa? Li pa te di, Pouki w pral pèsekite sèvitè m yo, non. Li te di, Poukisa w ap pèsekite m konsa? Paske lè li konnen si l ap pèsekite sèvitè Bondye, se Bondye menm w ap pèsekite. Epi Letènèl te bay lewa Ezekyas laviktwa. Ebyen, Bondye pa voye w nan manifestasyon, mon frè. Bondye pa voye w nan pwoteste nan bagay politik. Lè gen yon pwoblèm nan peyi a, ou dwe priye, rasanble, rasanble moun yo, lapriyè, paske lapriyè ka chanje tout bagay, selon Ezayi 2 vèsè 4. Yeah, nan Ezayi 2 vèsè 4, nan Jan 6 vèsè 15 a 17 a 16. Al li labib ou. Al li bib ou. Piga w sòti pou al fè manifestasyon ankò, paske se yon kretyen ke w ye, ou pa nan politik. Ou pa nan politik fimen ak pran dwòg. Nan Mak 15 vèsè 23, 2 Korentyen 7 vèsè premye. Ou pa gen dwa bwè bagay sa yo, frè e sè. Ou dwe rayi sa Bondye rayi. Ke tout sa yo ou wè m sot di w yo, se Bondye rayi yo. E ou menm, si w renmen Bondye, si w vle sèvi Bondye, ou dwe rayi tout bagay sa yo. Kite m repete yo pou ou ankò, zak asasina, si w renmen Bondye, ou pa ka fè sa. Imoralite seksyèl, si w renmen Bondye, ou pa ka fè sa. Bagay ki gen rapò ak demon, adore zidòl, eksè nan bwè bwason ki gen alkowòl, nan vòlè, manti, avaris, vyolans, move langaj ak tripotaj, mal sèvi ak sann, refize pran swen fanmi ou, mele nan lagè oswa nan politik, fimen ak pran dwòg. Si w renmen Bondye, ou pa ka fè jan de bagay sa yo, ou dwe rayi yo, paske Bondye rayi bagay konsa. Ou menm tou, ou pa ka renmen yo. Si w vle echape lanfè, si w vle echape dife sa a, ke kote gran lajounen Bondye ap fè pitit li yo wè li, pou w kapab di, sispann, sispann, kite peche, repanti. Gwo lajounen, frè e sè, lavwa Bondye, paske l santi li pa kapab gade lèzòm avèk peche sa yo ankò. Li pa kapab, li santi l pa kapab, frè e sè. Ou dwe repanti, ou dwe renmen Bondye ak tout kè w, ak tout nanm ou. E si ou vle sove, ou dwe yon lòt moun. E pou yon lòt moun, ou dwe rayi sa Bondye li menm li rayi. Ou dwe rayi yo. Ou dwe rayi yo. Rayi sa Bondye rayi. Pou w kòmanse, nou la panse kèk nan bagay sa yo pa twò mal, men lè nou li vèsè yo nan Labib e nou byen reflechi sou yo, n ap konprann sajès li genyen lè nou obeyi lwa Bondye yo. Ou ka santi tou li nesesite pou w fè kèk chanjman nan lavi w, menm si sa ka difisil pafwa. Si nou fè chanjman sa yo, nou konnen chanjman yo pa fasil, frè e sè, men nou dwe fè efò pou nou kapab kite bagay sa yo. Ou dwe rayi sa Bondye rayi e pou renmen sa Bondye renmen. Si w ap fè efò pou w kapab ale nan syèl la, ou bezwen fè tout bagay sa yo. N ap gen lapè. Ou dwe rayi bagay sa yo. Bondye p ap janm ba w yon bagay ki twò difisil. Li konnen ou menm ou p ap ka sipòte. Non, Bondye p ap fè sa. Sa yo, n ap gen lapè. Si nou fè tout bagay sa yo, nou va gen lapè ak kè kontan, paske se yon zanmi fidèl. Si w yon zanmi fidèl pou Bondye, selon Ezayi 48 vèsè 17, vèsè 17 a 18, ki jan nou fè konnen li posib pou n fè chanjman sa yo? Bondye pa janm mande nou fè anyen nou pa ka fè, selon Detewonòm 30 vèsè 11 a 14. Antanke vrè zanmi nou, etanke vrè zanmi nou, li konnen nou pi byen pase nou konnen tèt nou, li konnen fòs nou ak feblès nou, selon Sòm 30, Selon Sòm 103, vèsè 14, Bondye di, Mwen konnen feblès nou, mwen konnen tèt nou, mwen konnen nou pi byen ke nou menm. Sa vle di li p ap janm ba nou yon chaj ke nou p ap ka pote, frè e sè, nou dwe fè efò. Men, ankourajman apot Pòl ban nou. Men ankourajman apot Pòl ban nou. Bondye fidèl, li p ap kite nou tante depase sa nou ka sipòte, men lè nou jwenn tantasyon an, l ap kouvri yon, l ap louvri yon chemen tou, l ap louvri yon chemen tou devan nou pou nou ka sòti ladan li, selon 1 Korentyen 10 vèsè 13. L ap ouvri yon chemen tou dekwa pou nou ka andire l. Pou nou ka andire l. Bondye p ap lage w. Ou pa bezwen dekouraje nan detrès la, nan afliksyon, nan sitiyasyon yo. Bondye di, mwen p ap janm ba w bagay ke w pa ka sipòte. Mwen konnen w pi byen pase ou menm. Li di, lè chemen difisil la, m ap ouvè yon chemen pou ou kapab sòti ladan li. Konnen Bondye gran, frè e sè. Selon 1 Korentyen 10, vèsè 13, nou kapab gen konfyans nan Bondye ap toujou ban nou fòs pou nou fè sa ki dwat. Alelouya! Bondye ap toujou ban nou fòs. L ap ba w pisans ki depase. Ou dwe yon pasyans nòmal pou ede w andire sitiyasyon difisil yo, selon 2 Korentyen 4 vèsè 7. Men sa Pòl te di apre Bondye te ede l nan plizyè sitiyasyon difisil, Mwen gen fòs. Alelouya! Mwen gen fòs pou tout bagay. Konsa, Sila a ki ban mwen pisans lan. Filipyen 4 vèsè 3. Pou tout bagay, grasa Sila a ki ban m pisans lan. Konnen Bondye ka ba w pisans pou w kapab dirije peyi a. Lage peyi a nan men Bondye, frè e sè. Lage tout pwoblèm yo nan men Bondye. Bondye li menm, li kapab ede w, li va ba w fòs ak pwisans pou w ka retire w kote w ye la a zanmi. Aprann renmen Bondye, aprann renmen sa Bondye renmen. Kòman w kapab aprann renmen sa Bondye renmen? Si nou vle zanmi Bondye, nou dwe sispann fè Bondye, nou dwe sispann fè sa Bondye fè konnen ki pa bon. Si w vle zanmi Bondye, ou dwe sispann fè sa Bondye fè konnen ki pa bon. Tankou tout sa yo nou sot di w la a, Bondye rayi yo, li fè w konnen ke ou pa gen dwa nan asasina, ou pa gen dwa rayi moun, ou pa gen dwa nan fè manti, ou pa gen dwa nan politik, ou pa gen dwa nan pran dwòg, ou pa gen dwa a fè konplo sou moun, ou pa gen dwa ap adore demon, ap pran demon, mete lakay ou pou sèvi li, ou pa gen dwa ap adore zidòl. Bondye rayi yo. Si ou vle zanmi Bondye, ou dwe renmen sa Bondye renmen, ou rayi sa Bondye rayi. Men, nou dwe fè plis toujou, selon Women 12, vèsè 9, zanmi Bondye yo renmen sa Bondye renmen. Alelouya! Si ou w ap fè tout sa ki byen, ou rayi sa Bondye renmen, rayi, ebyen ou zanmi Bondye. Paske l di zanmi Bondye yo renmen sa Bondye renmen. Labib bay detay sou sa nan Sòm 15, vèsè premye a 5. Zanmi Bondye yo envite imite kalite l yo e yo demontre lanmou, lajwa, lapè, pasyans, byenveyans, bonte, lafwa, dousè ak metriz. Men sa moun ki renmen Bondye yo renmen, paske se sa Bondye renmen. Se sa Bondye renmen. Se sa Bondye renmen, frèzesè. Bondye renmen lapè. Bondye se lanmou. Bondye renmen lajwa. Bondye renmen moun ki gen pasyans. Bondye renmen byenveyans. Bondye renmen moun ki gen bonte. Bondye renmen moun ki gen lafwa. Bondye renmen moun ki gen dousè ak metriz. Se sa Bondye renmen. Si w pitit Bondye, ou pa ka renmen lagè, ou pa ka nan politik. Non, paske Bondye se lanmou, Bondye se lapè, Bondye se metriz, Bondye se pasyans, Bondye se lafwa, Bondye se dousè. Selon Galat 5 vèsè 22, 23. Ki jan w ka aprann montre bèl kalite sa yo? Ou bezwen aprann kisa Bondye renmen lè w li Labib ak lè w etidye l regilyèman. Wè. Pou w kapab renmen, pou w gen tout bagay sa yo, metriz, lapè, lanmou, pou w ka gen pasyans, lafwa, byenveyans, metriz, ou bezwen li Labib. Ou bezwen li Labib. Toutotan w ap li Labib, w ap vin konprann Bondye pi plis. Selon Ezayi 30, vèsè 20 a 21. Pou zanmi Bondye, pou w renmen sa Bondye renmen, ou bezwen li Labib, frè e sè, pou w kapab gen lanmou, paske Bondye se lanmou. Tout pandan w ap fè sa, lanmou w pou Bondye ap grandi. Toutotan w ap li Labib, lanmou w pou Bondye ap grandi. Ki jan de lanmou? Metriz. Wi. Metriz. Ou ka demontre Bondye lanmou ke w genyen pou li. Ou kapab montre Bondye, depi w ap li Labib, ou rete, epi w ap gen lajwa, lapè, pasyans, byenveyans, bonte, lafwa, dousè ak metriz. Toujou rete nan li Labib ou. W ap etidye Labib. Si w ap etidye Labib, pandan w ap di sa, lanmou w pou Bondye ap grandi. Alelouya. E tan lanmou w pou li ap grandi, w ap vle obeyi l. Ou kapab konpare chanjman ou ka bezwen fè nan lavi w. W ap fè yon moun retire yon vye rad, pa egzanp, yon moun ki retire yon vye rad sou li, epi li mete yon rad nèf. Labib di, ou bezwen retire ansyen pèsonalite a. Ou bezwen retire pèsonalite a. Vye rad sal la, moun ou te ye yè a, tankou ti piman. Ti piman te ti piman lè l potko gen Bondye, men pandan ti piman asèpte Jezi, ti piman vin yon moun ki gen metriz. Ti piman vin renmen moun, ti piman vin gen lanmou. Ebyen, se sa Labib di, ou pa ka rete menm moun ou ye a, si ou menm ou renmen Bondye, si w ap li Labib, si ou asèpte Jezi, si ou se pitit Bondye. Ou pa ka rete jan w te ye a. Fòk ou retire rad sal la k te sou ou a pou w mete yon rad nèf sou ou. E lè w mete rad nèf la, tout moun ap wè ke w mete yon bèl rad nèf sou ou, ke moun ou te ye a, ou pa menm moun nan ankò. Labib di, ou bezwen retire ansyen pèsonalite a, ou bezwen gen yon lòt panse. Ou vin gen yon lòt panse, si w te konn gen panse tiye moun, ou konn gen panse rayi moun, ou konn gen panse a fè tout sa ki pa bon, frèzesè, fè manti sou moun. Si ou asèpte Bondye, ou renmen Bondye, ou dwe chanje pèsonalite sa a pou mete lanmou ladan l, sa Bondye renmen, lanmou, pou mete pasyans ladan li, pou mete obeyisans, pou mete lafwa, dousè, ak metriz ladan l. Ou pa ka kit nan men vyolans lan, ou pa ka ladan ankò. Ou pa ka ladan ankò, ou pa ka nan manifestasyon ankò, ou pa kapab fè sa ankò. Lè sa w ap gen metriz devan Bondye. Rad sal la ki te sou ou a, ou retire l, ou gon rad nèf sou ou. E Bondye di ou bezwen chanje mantalite w tou. Paske lontan, mantalite a pa t bon ditou, li te plen a vye bagay sal. Epi abiye w ak nouvo pèsonalite a. Abiye w ak nouvo pèsonalite a. Ki nouvo pèsonalite sa? Lanmou, metriz, lafwa, lafwa, pasyans, konfyans, obeyisans. Ou abiye w avèk, ou ranplase mantalite a avèk de bon bagay Bondye renmen, selon Kolosyen 3 vèsè 9 a 10. Malgre sa ka pa fasil lè nou fè chanjman sa yo e nou obeyi Bondye, li pwomèt n ap jwenn anpil avantaj, selon Sòm 19 vèsè 11. Wi, se pou w chwazi obeyi Bondye. Konsa, w ap montre Satan se yon mantè. Se pa paske ou konnen w ap jwenn avantaj ki fè w dwe sèvi Bondye, men se paske ou renmen l san se pa yon enterè w ap chèche. Konsa, w ap vin zanmi Bondye toutbon vre. W ap vin zanmi Bondye toutbon vre. Ou menm maten an ki vle zanmi Bondye, ou bezwen gen yon chanjman, mantalite w dwe chanje, rad sal la dwe sòti sou ou, pou w abiye w avèk yon rad tou nèf, pou w abiye w avèk lanmou, pou w abiye w ak sa Bondye renmen. Abiye w ak sa Bondye renmen. Zanmi Bondye yo, obeyi l. Paske si ou se zanmi Bondye, w ap obeyi lalwa Bondye. Koute vwa m e m ap vin Bondye ou. E nou menm, n ap vin pèp mwen. Jeremi 7, vèsè 23. Si ou vle vin zanmi Bondye, si ou zanmi Bondye, ou dwe koute vwa Bondye. Ou dwe koute vwa Bondye. E li menm, l ap vin zanmi w, e ou menm, ou va vin zanmi Bondye. Selon Jeremi 7, vèsè 3. Èske l posib pou vin zanmi Bondye? Wi, li posib pou vin zanmi Bondye. Selon Jenèz 22, vèsè 18, Jak 2, vèsè 23, Abraram te vin zanmi Bondye paske l te koute vwa Bondye e li te met lafwa nan li. Li te met lafwa nan li. Ou dwe koute vwa Bondye. Bondye ap ede moun ki obeyisan yo, selon 2 Kwonik 16, vèsè 9. Bondye ap ede moun ki obeyisan yo. Maten an, si w vle Bondye ede w, ou dwe obeyisan. Ou dwe obeyisan, ou dwe zanmi Bondye maten an. Ou dwe zanmi Bondye, ou dwe rayi sa Bondye rayi e renmen sa Bondye renmen maten an. Ou dwe chanje move mantalite a pou gen yon lòt mantalite. Ou dwe retire rad sal ki sou ou a pou abiye avèk yon rad tou nèf pou sèvi Bondye. Pou sèvi Bondye. Bondye bay zanmi li yo bon konprann. Selon Sòm 25, vèsè 14, Sòm 32, vèsè 8, maten an, si w vle gen bon zanmi, ou vle gen bon konprann, vin jwenn Bondye. Ou vle gen bon konprann pou reyisi nan lekòl, ou menm jèn ki genyen plan pou ka devni doktè, pou ka devni nenpòt sa w vle a nan lavi a. Vin zanmi Bondye, li va ba w bon konprann. Ou bezwen bon konprann pou fè doktè a, ou bezwen bon konprann pou fè enfimyè a, ou bezwen gen bon konprann pou ka fè tout bagay nan lavi w, ou bezwen gen bon konprann pou preche levanjil. Vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. Bondye ap soutni zanmi l yo. Paske Bondye vle soutni w, selon Sòm 55, vèsè 22. Jòb te zanmi Bondye e li te ret fidèl. Maten an, ou ka fè tankou Jòb. Ou kapab fè tankou Jòb. Ou kapab zanmi Bondye maten an. Malgre tout bagay sa yo, Jòb pa t peche, ni li pa t di Bondye fè anyen ki mal. Jòb premye vèsè 22. E kòman Satan te atake Jòb? E ki jan Jòb te reyaji? Ki jan Jòb te reyaji? Satan te pretann Jòb te egoyis. Satan te pretann Jòb te egoyis e li pa t renmen Bondye. Ou wè kòman Satan te atake Jòb? Satan te konprann Jòb te egoyis, paske Jòb te rich. Li panse Jòb te konte sou richès yo. Maten an, ou menm ki rich, ou genyen yon bagay pou w kapab fè, ou pa dwe egoyis. Si ou egoyis, ou p ap ka sèvi Bondye. Ou p ap kapab, frè e sè, men ou dwe renmen Bondye tout bon vre. Jòb pa t egoyis. Satan te atake Jòb. Li panse l te egoyis, men Jòb pa t egoyis. Bondye te kite Satan pran tout sa Jòb te genyen, e Satan te menm lage yon maladi terib sou Jòb. Wi, te lage yon maladi terib sou Jòb. T atake Jòb po pou po. Men Jòb pa t egoyis. Jòb pa t kite Bondye. Maten an, fè tankou Jòb. Nan sa w ap pase la, nan kalamite dyab la vide sou ou la, pa egoyis. Rete fidèl ak Bondye. Satan te konnen Jòb te egoyis, men Jòb pa t egoyis. Jòb te renmen Bondye. Satan t ap eseye fè, Satan ap eseye fè w vire do bay Bondye. Maten an, mwen santi Lespri Bondye ap pale avèk ou. Ou menm, Satan ap eseye fè w vire do bay Bondye. Zanmi m, pa pran nan pinga sa a. Yon moun ap bay tou sa l genyen pou l sove lavi l. Jòb 2, vèsè 4. Se sa Satan te pouse Bondye pou te di l, yon moun ka bay tou sa l genyen pou gen lavi. Menm si tout afè Jòb yo pati, Jòb ka toujou gen lavi, ka gen yo ankò. Sa se Satan ki te pouse jiske la. Li eseye pou l te kapab fè Jòb pèdi, men Jòb pa t pèdi. Kòman Satan eseye kraze amitye nou gen ak Bondye? Satan eseye twonpe nou pou l fè nou obeyi, pou l fè nou dezobeyi Bondye. Kòman Satan ka kraze amitye nou gen ak Bondye? Se lè l fè nou dezobeyi Bondye. Se lè l fè nou fè sa Bondye rayi yo. Nan bay manti, adore zidòl, pran demon mete lakay ou, fè tout vye bagay sal sa Bondye rayi. L ap eseye fè w dezobeyi Bondye. Epi, pou l ka fè w kite Bondye. Pa pran nan pyèj Satan sa a. Pa pran ladan l, selon 2 Korentyen, chapitre 11, vèsè 14. Pa pran nan pyèj Satan an. Pa kite l kite w kraze amitye w a Bondye. Fè tankou Jòb, rete fidèl. Pa pèdi entegrite w. Rete nan pye Bondye. Rete nan pye Bondye. Li eseye fè nou santi nou pa bon ase pou n sèvi Bondye. Wi, pafwa ou konn santi sa. Ou santi ou se yon moun ki peche twòp. Tèlman l ap fè w dezobeyi Bondye pandan ou menm ou nan legliz, pandan w ap sèvi Bondye, epi li fè w santi ou fè twòp peche, ou pa ka sèvi Bondye. Pa pran nan pinga Satan an, selon Pwovèb 24 vèsè 10, li eseye fè sa, pa kite, pa pran nan pyèj Satan sa a, pa kite l fè w santi ou twò peche pou sèvi Bondye. Se pa vre. Sa se esè ke l ap fè pou l kapab fè w kite Bondye. se amitye w li vle kraze avèk Bondye. Pa kite Satan fè w pèdi amitye ou avèk Bondye. Nou obeyi, nou dwe obeyi Bondye paske nou renmen l. Nou dwe obeyi Bondye paske nou renmen Bondye. Nou dwe obeyi l paske nou renmen li. Men se pa pou enterè, frèzesè. Pa kite dyab la fè nou santi nou egoyis, pou nou pa renmen Bondye, pou nou pa sèvi Bondye. Gen moun, paske yo gon bèl kay, paske yo gen machin, li konnen l fin rive nan lavi a, li pa bèzwen Bondye ankò. Wi, mon frè, ma sè, ou toujou bèzwen Bondye pou pwoteje w, pou gide w, pou l kapab fikse zye sou ou, pou l ka ba w bon konprann. Menm si w rich, ou bezwen Bondye. Ou bezwen Bondye nan lavi w. Pa kite l, pa kite l kraze amitye w ansanm avèk Bondye. Nou dwe renmen Bondye ansanm avèk tout kè nou. Men sa lanmou pou Bondye vle di. Men sa lanmou pou Bondye vle di, se pou nou obeyi kòmandman l yo. Nou dwe obeyi tout sa yo nou sot pale la a. Moun ki renmen Bondye yo, yo gen lanmou, yo gen bon konprann, yo gen konfyans nan Bondye, yo gen pasyans, yo obeyisan. Yo gen tout, yo gen pasyans. Yo genyen yo, paske yo renmen Bondye, paske yo renmen Bondye, frè e sè, selon 1 Jan, selon 1 Jan 5 vèsè 3, men sa lanmou Bondye vle di. Maten an ou menm ki pa t konnen ki sa lanmou Bondye vle di, men sa lanmou Bondye vle di, se pou nou obeyi kòmandman l yo. Si w gen lanmou pou Bondye, ou dwe obeyi lòd Bondye yo ansanm avèk kòmandman yo. Ki jan w ka vin zanmi Bondye? Ki jan w ka vin zanmi Bondye? Demontre lanmou pou Bondye, sa ap ede w obeyi l. Ki jan w ka vin zanmi Bondye? Men ki jan w ka vin zanmi Bondye. Selon Detewonòm 6, vèsè 5, ou dwe demontre lanmou pou Bondye. Ou dwe demontre Bondye ke w renmen l. Kòman w ka demontre Bondye ke w renmen l, frè e sè? Se pandan w ap obeyi lòd li ak kòmandman li, w ap fè tou sa l mande w fè yo. Sa ap ede w obeyi l tou. Si w montre w renmen Bondye, sa ap ede w obeyi Bondye. Obeyi Bondye, w ap toujou jwenn bon, w ap toujou jwenn benefis. Ezayi 48, vèsè 17, 18, li di, si ou obeyi Bondye, e w ap toujou jwenn benefis. Sa vle di, si w ap obeyi Bondye, w ap gen benefis, frè e sè, ou p ap pèdi sa. Ou p ap pèdi sa. Pa koute Satan ki vle fè w detounen w pou gate amitye w avèk Bondye, pou fè w pa, pou pa sifi ase. Gen moun ki konn repete sa, Mwen menm mwen fè twòp bagay ki mal, m pa kapab sèvi Bondye. Non, mon frè, ma sè. Sa se Satan ki vle fè w kite Bondye. Vin jwenn Bondye, tande. Obeyi lòd Bondye yo. Ou mèt gen konfyans nan Bondye. Pa janm mande w fè yon bagay ou pa ka fè. Detewonòm 30, vèsè 11 a 14. Detewonòm 30, vèsè 11 a 14 di w, ou mèt gen konfyans. Ou mèt gen konfyans nan Bondye. Ou p ap janm, Bondye p ap janm ba w yon bagay ke w pa ka fè, yon bagay ki twò difisil. Bondye p ap janm ba w fè yon bagay ki twò difisil. Non, li p ap fè sa paske l renmen w. Vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. Fè sa ki dwat, e Bondye ap ba ou fòs. Bondye ap ba ou fòs ou bezwen an. Selon Filipyen 4, vèsè 13. Filipyen 4, vèsè 13. Fè sa ki dwat, e Bondye ap ba w fòs ou bezwen. Ou menm maten an ki bezwen fòs. Ou menm maten an ki bezwen fòs pou kapab sèvi Bondye. Vin jwenn Bondye. Vin jwenn Bondye. Rete nan pye l. Se li menm ki kapab ba w tout sa w bezwen. Mwen pa konnen ki sa w ap di l ansanm avèk li. Mwen pa konnen nan ki soufrans ak nan ki detrès ak nan ki detrès ke ou ye. Men m ap fè w konnen maten an, Bondye vle ba w lavi. Bondye vle ede w. Bondye vle ede w maten an. Piga w dekouraje. Gen lafwa nan Bondye. Gen lafwa nan Jezi Sovè a. Gen lafwa nan li, li menm ki kapab fè tout bagay pou ou. Gen konfyans nan Bondye. Bondye kapab ede w. E se la nou va rete ansanm avèk ou. E mwen vle fè w konnen ke Bondye vle delivre w maten an. Bondye vle retire w nan soufrans ou ye a. Bondye vle ede w. Remèt li lavi w. Remèt Bondye lavi w maten an. Remèt Bondye lavi w zanmi m. Obeyi lòd li yo. E li va ba ou tout sa. Li va ba ou tout sa ke ou menm ou va bezwen. Li va ba w tout sa ke li menm li va bezwen. Se la nou kite. Obeyi Bondye. Se te zanmi w, Pastè Roselard Jean, ki te pote mesaj sa pou ou maten an. Wi, elas, Le monde boulvèse. Regrèt sa pou le monde. Men, li gen konsolasyon. Remèt Bondye lavi w. Lòt semèn pou yon lòt videyo ke nou va tande ankò. Pa pran videyo sa yo kòm yon videyo ke w ap tande konsa konsa, men pran yo avèk konsekans. Revize lavi w. Senyè Papa, nou di w mèsi Senyè Dye pou lapawòl ou ki sot pale Senyè. Nou mande ke pawòl sa yo va tounen yon semans, Senyè, ki va gaye patou, ki va pote fwi. Ke chak moun ki va tande lapawòl sa yo, ou va fè yon travay nan men yo. Va fè yon travay nan lavi yo. Pou yo va vin jwenn ou, Senyè Dye Papa. Nou priye w pou sa. Nan non Jezi. Ede nou, pwoteje nou. Pa kite nou tonbe anba pisans dyab la pou nou pa al nan lanfè. Paske w di w pa fè lanfè pou nou, Senyè Dye. Ou fè paradi pou nou. Men se konsa tou, si nou ale, se nou k mete tèt nou la, men se pa ou menm ki chwazi sa pou nou. Men pou nou sòti kote nou ye a, se sèl ou menm ki ka fè sa, Senyè. Nan lè de revelasyon moun yo ap fè, Senyè Dye, Papa, kote Bondye ap di, sispann, sispann, kote w ap pale, w ap di sispann, sispann, Senyè, w ap pale dan lemonn antye, w ap fè yo wè ou, fè konnen yo dwe sispann, sispann, Senyè, Papa. Yo dwe sispann, Sentespri. E yo dwe konnen lanfè reyèl. Lanfè reyèl. Nenpòt jan sa ye. Ede nou pou nou fini nan men. Priye w konsa. Nan non Pitit ou Jezi. Amen. Rele Jezi, rele Jezi, rele.